Si m se moun ki te konn ap joure fanmi oubyen kouzen, kouzin mwen te gen Etazini 10, 20 tan avan, oubyen 5, 10 an avan, jodi a m ta mete ajenou pou m mande yo padon. Aprè yon apèl mwen fin resevwa. E m ap fè videyo sa, m pa fè l pou m kouri dèyè moun. Mwen pa fè l tou pou m fè yon moun ki adrese l avèk yon moun santi li pa nan bon bò a oubyen santi li pa nan bon pozisyon pou l mande yon moun. Men, m ap fè li jis pou m fè yon zanmi, yon fanmi, yon patnè, yon pitit konnen tou. Souvan fwa, ou konn panse yon moun ap viv byen nan tè etranje. Tandiske moun nan se wont li wont kenbe yon sèvyèt nan men l pou l ap kriye nan mitan moun tout jounen paske moun nan gen pwoblèm. E moun nan gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Ou ka eseye konprann, ou vin Etazini pou fè kisa? Pou w vin chache yon lavi miyò, pou ede plis moun, ou te Brezil, Chili, ou di tèt ou bon, e pandan w Brezil, Chili, ti sa w ap fè a, ou santi l pa kapab ede fanmi an ase. Ou vin Etazini, ou fè tout sa, gran sakrifis ou vin Etazini. Konnen menm Etazini sa, se menm kalkil Brezil, Chili a li ye. A wi. Ou ka fè 2, 3 jou w ap chache travay, yon mwa ou poko janm ka jwenn travay. E gen travay ou vin jwenn, lè w fè kalkil, kòb kay, kòb asirans machin, gaz, sèvis machin, ou di tèt ou waw, ou fèk kòmanse gen pwoblèm. Souvan fwa, gen apèl ou resevwa, ou konn fin di non, pandan w di non an, pou moun nan se mechan w mechan. Men ou menm tou, ou konn reflechi ou di kyèt, moun sa m pa ta sipoze di l non non. Men lè w pa ta sipoze di l non an, fò w te kapab genyen pou w di wi a. Men, le moman ou pa genyen pou w di wi a, ou vin santi, men ou menm ou gen pwoblèm kounye a. Ou ka eseye konprann, men ou menm ki gen yon dominasyon, ou menm ki gen yon maladi, strès k ap pote w ale, k ap fè w fè sik, k ap vin fè w fè tansyon, k ap fè w mal viv. Epi lè yon paran, yon zanmi fè apèl avèk ou pou sipò, men ou menm ki pa ka bay sipò a, ou gen anpil pwoblèm. Antouka, e pa bò isit, bagay yo pa dous nèg. Sa ka rive. Li bon pou youn, li poko bon pou yon lòt. Sof ke n ap toujou swiv, n ap pran pasyans.